Bonsoir, bonjou fanmi YouTube mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye, jodi a se Valina ankò ki tounen nan kay la, abòne, pa bliye, pataje, kite like, epi tou kite kòmantè pou mwen tou paske map renmen kòmantè a, map kontan lèm kouche sou do map li kòmantè, kòmantè yo ap fèm ri, kòman nou ye, brèf, jodi a se pati lavim nimewo 2. Nimewo 2 ki tounen la. Anpil chalè Brezil timoun, anpil chalè. Se la nimewo 2. Brèf, mwen te renmen avèk yon patnè, yon ti mennaj mwen. Nou sonje m te di paran m te mal anpil, pa vre? Twouve ke pandan manman m te konn ban m al achte bagay kredi lakay yo, e achte, pran, nou konn ba yo pa t bon, manman m t ap vann manje kuit. Se sa l t ap vann diri, sòs pwa, pitimi, bòy. Kounye a la, twouve ke paran misye wè mwen twò ba pou m renmen avèk pitit li a, paske l met pitit li lekòl gwo kote nan le. Nan, bon, m pa byen di kote, m pa byen di ki bò. Paran l wè manman m twò ba, ras mwen s on ras moun ki mal. Papa nèg la trete m ras moun ki mal, ya! M konnen, m konnen, pa gen yon bagay ki fèt sou latè, pa gen yon bagay w ap di sou yon moun pou l pa konnen l. Li gen dwa pa konnen l jodi a, l ap konnen l demen kanmenm. Sa w di jodi a, l ap konnen l kanmenm. E vrèman vre, yo pwouve m ke fanmi m s on fanmi m ki ba. Fanmi m s on fanmi ki ba. M soti ba vre, ya. Kounye a la, chak aprèmidi, manman m voye m al achte pitimi, al pran, ou konnen, peye, pran, peye, pran, men ou toujou dwe. Manman m voye m al achte pitimi, diri, pwa, al pran lakay yo nan pita pou l mete nan dife, pou l fè bòy, farin, tout, tout bagay. Kounye a la, vrèman vre, yo wè m ba wi, m ba vre, m te parèt ba vre, men yo pa t konn plan Bondye non. Han, yo pa t konn plan Bondye non. Kounye a la, yon bon jou, m zen, yon gwo diskisyon, yon bagay twouve ke se paran misye, paran mennaj mwen an, premye ti mennaj mwen. E pa fòseman lè nou wè premye mennaj nou, lè nou wè nou renmen nan anfans nou pou nou panse e moun nan k ap moun nou, non. Li gen dwa desten, li gen dwa pa desten tou. Li gen dwa pa desten. Kounye a la, chak apremidi m al pran pitimi pou manman m, farin, e pwa, lòt bagay toujou. Se te achte, peye, pran, achte, peye, pran. Kounye a la, yon bon jou, m wè yon zen, yon diskisyon. Kounye a m di, entèl sa k genyen? Li di m pa gen anyen, bagay sesi lòt bò, men gwo zen ant papa avèk mennaj mwen. E kounye a la, Humm! Nan pita l voye yon zanmi l di m konsa, l ap tann mwen tèl kote. Kounye a vrèman vre, m rive tèl kote a, nou kwaze, paske paran m pa t twò gen pwoblèm, m te gentan di manman m mwen renmen, tout moun lakay mwen te konnen m renmen, sof ke m te gen yon frè m, frè m m di nou ki disparèt la, ki t ap bay ti pwoblèm nan ti jalou nou konnen, jalou. Kounye a la, e lè m rive kot mennaj mwen an, kote l di m n ap kwaze a, e li di m konsa, nou p ap ka pale devan lakay la ankò non, ou konnen devan pòt lakay li m te konn pale, li di nou p ap ka pale devan pòt lakay la ankò, nou ap vin pale la leswa. M di sa k pase, sa k genyen? Li di m anyen. Pou jis kounye a l pa t janm di m sa k te pase. Se papa a k di l konsa, li pa dakò m paske m s on moun ki mal, m s on moun, m s on fanmi ki ba, m s on moun ki sot ba, menm kabann mwen pa gen pou m dòmi mezanmi. M te gen kabann wi. Sa ka rive m pa t gen yon bèl kabann tankou kabann yo te genyen. Nou konnen, nou konn ansyen kabann lontan yo, kabann tòl ki genyen flè ladan yo a. Bèl ti kabann yo. Mezanmi, m pa t genyen, m pa t genyen paske sèl mwen menm ki t ap redi gen de bagay ki pa, gen de bagay mwen pa ka jwi yo, men m te gen kabann, m pa t konn dòmi atè. M pa t konn dòmi atè. M te gen kabann pou m te dòmi. Sa e nan frekan moun nan k di l, oubyen nan wè m ba vre paske m te konn achte kredi. Fanmi m yo, pa voye pitit nou al achte kredi tande. Ou wè e sa k fè wè gen timoun, nou konn wè n voye achte kredi. Timoun nan di a m pap tounen kay entèl ankò oubyen lè l voye w li pa ale. Timoun nan pa di w anyen, men timoun nan gon bagay li wè. Li gon bagay li wè. Moun nan gen dwa ba l move jan. Ya. Depi w ap voye timoun nan al achte kredi, w ap desann kapasite l. Nou pa konn sa timoun nan ap ye demen. Nou menm granmoun, al pran wont nou pou kont nou. Arete sa. Arete, arete, arete. Sispann voye timoun yo al achte kredi kay moun. Ou tande byen? sispann voye yo al achte kredi kay moun, paske moun yo mal gade yo, moun yo mal regade yo, pafwa yo pa sou san yo, pafwa yo nan zen a mari yo, a madanm yo, se sou timoun nan yo koresponn. Ou tande byen? Vrèman vre m te ba vre, men yo pa t konn plan Bondye sou lavi m. Yo pa t konnen si zye Bondye t ap gade m, si solèy la te la pou l te klere pou mwen tou, paske bagay la te mal pou mwen. M te gen kabann pou m te dòmi. Ki bò sa a, epitou? Pami avèg, pami bòy avèg wa. Pami bòy avèg wa timoun. Pafwa nou wè yon moun ap desann nou, li pa plis pase nou non. Moun k ap desann nou ba l pa plis pase nou. Se sa k fè kenbe prestij nou, kenbe tèt nou, Bondye, Bondye, Bondye nan syèl la, li gen sipriz pou nou. Papa Bondye nan syèl la gen sipriz pou nou, gon jou solèy la ap leve sou lavi nou, jèn fi, jèn gason, pa lage kò nou, pa lage kò nou, se solèy la gen pou l klere sou chemen nou. M renmen nou anpil, m renmen nou anpil, m renmen nou anpil, bizou, bizou, yon lòt fwa. Tchao!